Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konnen, malgre sa difisil, malgre anpil pwoblèm, men mwen konnen nou la, nou toujou ap kenbe. E anfèt, nou konn kòman m rele? Lightman. Ok, Lightman, lòm limyè a ki pase la jodi a pou vin esplike nou yon seri de koz ki ap pase nan mond mizikal la jodi a, kote ki nèg ap pran lontan, lontan avèk jodi a, se de bagay diferan. Lè m di lontan, nou pa prale nan jenerasyon ki rekile yo dèyè nèt non. Nou prale, ann prale nan 2016, se vle di 2016 a nos jours. Lè w ap gade pou wè te gen yon pakèt jèn lontan e nan epòk 2016 ki te konn ap fè bèl mizik, bèl mizik e ki pa t te toujou gen mizik vyolans, paske mizik vyolans lan son, kòm ta di sa, son tandans ki egziste e dans tous les pays du monde. Anpil Ayisyen pa rekonèt sa, nan ki sans m ap di l. Ayisyen renmen melodi. La majorite nan yo, ou konprann, sitou sa ki pa gen kòmsi nivo yo konprann yon seri de mizik, yo renmen melodi. Epi melodi a dous, mache nan son yo, yo ka kadanse, gade bon, yo that's good, pa gen okenn pwoblèm, ou konprann. Anfèt, e rezon ki fè m di ke mwen prale nan dat 2016 a toujou, maten an, pandan m leve, mwen gen yon zanmi m ki voye yon lyen ban mwen. Lè m antre sou lyen an, epi lè m gade, se men son lyen SoundCloud, epi lè m monte, lè m gade, mwen wè YMCA. Mezanmi, nou p ap konnen si m pa esplike nou kisa k YMCA a, wi. Anfèt, m ap pwofite pou m salye moun Lali, Riyèl Vayan ann Ayiti, Dèlma 30, pou tout moun ki te gentan konnen eksperyans sa a, san ke m poko esplike nou kisa l ye. E YMCA, YMCA, gen bagay wi. A wi, gen bagay epòk sa. Anfèt, lè w ap pran ke le ka de jèn kounye a, mwen menm m pa di ke mizik yo fè yo pa bon. M pa di ke yo pa gen dwa pou yo fè modèl mizik sa. Men, m ka fè yon apwòch via kilti peyi a, via jan bagay yo ye a, men omwen pou gon pase men. Ke mwen menm, mwen renmen mizik. M renmen mizik, m renmen mizik. Kèlkeswa mizik la gade depi zòrèy mwen ka pran, ka sipòte l, m ap tande l. Maten an pou m retounen, e maten an lè zanmi an voye link lan ban mwen, mwen antre sou li, lè m gade m wè l make YMCA. Mezanmi timoun, e YMCA se kisa? Se yon gwoup e jèn kote ke mwen menm nan zòn kote ke m te leve, e nou chwazi fè yon gwoup. Epi answit, n ap fè mizik, moun nan zòn nan, n ap repete mizik, paske nou pa t gen yon lokal fème. Nou te jwenn moun ki sekoure nou, moun ki sipòte nou, ban nou lakou lakay yo, si nou gen yon aktivite n ap fè la, gade, di a bon, m ede w fè sa, bon, lè sa te gen avni. Epi answit, pandan n ap fè mizik, fè mizik, fè mizik, men nou potko pran yon gran, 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 gran eksplwa. Men, anfèt, nou te jwe anpil kote, gen moun la, si w rele l la nan gran, kòmsi m ta di w animatè ki koni, si w rele l la, ou di, e pale m de gwoup YMCA. Ti jèn alepòk de 2017, 2016, t ap di, yeah, m sonje yo, nèg sa yo te rete nan va an. E yo konn distrè yo ase. Men piske w konnen lajan fè la rezon, Ayiti pa ofri moun anyen, donk yo oblije fè sa ki depan de yo pou yo ale. Epi, lè jèn nan voye link lan ban mwen an, san ke pou m pa koupe fil ide a, padon. Lè jèn nan voye link lan ban mwen, mwen antre sou link lan. Lè m gade, mwen wè YMCA. Mwen kòmanse ap tande mizik sa yo ke nou menm nou te fè, mwen menm tou, m te patisipe ladan. Epi answit, m vin ap fè yon dal refleksyon. M ap di ke, men, kisa k fè lontan, jèn yo te mwens reflechi a parapò de vyolans y ap pwone nan mizik yo, parapò a vyolans k ap detwi, bon, parapò kit se te nan mizik, kit se te nan reyalite. Paske wi, lakay pa gen manti de sa. Si w ap pran yon lis 4 peyi kote. kote ke vyolans etabli lakay ou, ou pa ka pa met Ayiti. Sa se klè. Èske nou konprann sa? Nou pa ka pa met Ayiti. Paske an reyalite, wi, lakay nou gen vyolans. Kounye a la, gon seri de mizik ke m ap tande, mizik ki ke m plis. Pandan se tan, m kwè Demota li 7 mizik, sa m ap di nou an. Si yon moun ou vle, ou kapab ale sou SoundCloud, tape YMCK Group. YMCK Group la ki se YMCK Group, GROUPE. Ok, n ap wè li. Li gen yon logo, li gen yon logo ble sou li, ki gon kouwòn, bagay sa yo. W ap wè li, paske gen anpil YMCK sou SoundCloud, men depi w parèt sou pa nou an, w ap wè li. Wi, kounye a la, pandan m pran san m, m ap tande mizik ke nou te fè, m di, waw! Se vre, estil mizik sa yo pa rapòte moun de nos jours, men jèn lontan yo te panse plis. Nan ki sans yo te panse pi byen, yo te pa panse pi byen non, alò yo te reflechi pi byen. Nan yon sans, yo te reflechi pi byen, gen yon sèten pwen ke yo chwazi pa touche, gen yon sèten pwen yo konnen si yo touche l, ki repèkisyon sa kapab gen sou li. Ou konprann? Sou yo alò. E oubyen tou sou fanatik oubyen sou piblik la ki gen pou gade yo, menm si l te 3 moun. Paske depi w fè yon bagay ou poze l sou rezo sosyo, m p ap ba w manti, ou mèt atann. Pandan ke w bliye l, gon moun k ap fè w sonje l. N ap pran egzanp jodi a la, mwen menm m te bliye bagay gwoup YMCK, mwen menm m te fè pati de ladan. Gade maten yon zanmi m tou rete l voye l ban mwen. Yon ansyen zanmi, ou konprann? Yon zanmi ke nou pa t pale souvan tou a. Kounye a la, mizik ki plis atire m nan se yon mizik, pou mwen menm, alepòk, se te yon mizik vyolans. Pou mwen menm, alepòk, se te yon mizik vyolans. Pou nou menm tou, pou nou menm, se te yon mizik vyolans. Nou fin fè mizik la, m kwè epòk sa a, lè nou ale nan estidyo, nou fè mizik la, lè sa nou menm n ap di kèt. Kòm nou pa nan zòn nan pa pral di konsa ke mizik la t ap gwo bagay nan mizik la. Men lè n ap gade jodi a la, nou pa t di anyen ki gen rapò ak gwo bagay. Antouka, se te yon mizik kote ke lè nou te fè gwoup la, epi gen moun ki te nan gwoup la ki chwazi kite gwoup la, epi pou y al fè ti gwoup pa yo, an konprenan ke nou menm nou pa gen kòb, si nou pral jwe yon kote la, si yo envite nou yon pwogram la, lè sa yo te bay gratis, fòk ou al jwe omwen pou konn bon non pou fè non w. Se te nan sa yo ke nou te ye epòk sa. Kounye a la, kisa n fè? Men gen de moun nan zòn nan, kòmsi m ta di w, ki te gen, èske mwayen? M pa ka di mwayen. Gen de moun nan zòn nan ki te pi gran, ki te gentan, kòmsi m ta di w, gon estanda de vi, ki ap travay, ki gen machin, men ki te rekonèt egzistans nou antanke gwoup zòn nan, gwoup mizik zòn nan. Ou konprann? Ki te rekonèt ke nou la. Nou la. Epi, de la etan, gen la, gen nan yo menm ki chwazi retire tèt yo nan gwoup la pou y al jwenn yon moun ki kapab sipòte yo lè yo konnen yo pral jwe, ki ka, kòmsi m ta di w, lè yo rive yon kote, si yo envite yo nan yon pwogram la, ki ka mete biyè nan men yo, fè yo kanpe an bòs. Men nou menm, nou te gen moun ki te kwè nan nou, ki pa t ap depanse nan nou san ke yo p ap wè anyen, ki p ap fè vanta, ki p ap di, a yo, m ka fè w fè dis, m ka fè w fè dat. Men, tèt yo gwo, ou pral tande sa nan mizik la, paske mizik sa m ap di nou an, fòk mwen fè nou tande l, fòk mwen fè nou tande l. Ebyen, yo chwazi divize gwoup la, yo kite mwen menm Aspili. Gwoup la vin redi, m kapab di mwen menm Aspili avèk moun nou te, ki te konekte ansanm avè nou, ki pa t konn chante, ki pa t konn rap, men gade ki te fran ansanm avè nou, ki te prè kòmsi m ta di si n ap tonbe nan yon twou la, pou tonbe, pou, padon, padon, pou tonbe ansanm avè nou. Èske nou konprann? Pou tonbe ansanm avè nou. Epi, gen twa lòt ki chwazi fè wout pa yo, jis pou y al jwenn yon gwoup de moun ki pa t konn nan fè mizik, ki pretandi ke yo se manadjè, yo ka fè yo fè 10, y ap ba yo machin, yo ka ba yo yon grenn byè nan zòn nan. Se plezi yo lè yo chita nan zòn nan, mwen menm, Aspili, avèk lòt zanmi nou ap pase, epi yo menm pou yo chita pou y ap bwè byè. Pandansetan, ofon, nou menm ki sa ke nou gen nan venn nou, ki sa nou gen kòm plan, se fè mizik, paske Mete m kanpe bò kote w, w ap bwè senk byè. Lè w sou senk byè, epi lè sa w ban m youn, m ap fè pa m nan fè bravo nou an. Pou nou menm, se pa t sa k te vi pou nou. Se te fè mizik pou nou te gen lajan, pou nou te met kòb nan pòch nou. E nan boul figi yo, lè yo fin ale, nou fè demo. Ah, m ap ban manti. Mwen menm k ap pale a, m manje kòb rap. Wi, m manje kòb rap. M manje kòb rap. Nou fè yon demo ki te, nou te rele demo sa, e Replik 7.5 volim 1. Paske apre tout sa k te vin pase, e diskisyon, e moun fache ansanm avè nou, men nou te toujou gen ide pou nou avanse. Èske nou konprann? Pou nou avanse. E premye mizik nou fè, nou potko janm konn sa k rele al nan estidyo. Premye mizik ke nou fè, kisa l te ye? Se te mizik sa a te rele Replik 7.5. Sa vle di, se pou n montre nèg yo ke menm nan zòn nan nou ye ansanm avè yo, se nou ki gen mizik la. Pou m pa pale anpil, pou m pa pale anpil, ban m al fè nou, kòm ta di sa, tande mizik la. Pou m, lè m, pou m rejwenn nou, pou m rejwenn nou nan sa ke m t ap di avan yo, se pou m montre nou ke tèks nou jèn lontan de 2015 a 2016 yo, e bon, m kapab di, de 2013 a 2014 tou, de nos jours, se pa menm bagay, se de bagay diferan. Pandansetan, epòk sa nou menm, nou te gen dwa di n ap tire w, nou te gen dwa di gade n ap sasinen w a kout kouto, nou te gen dwa di n ap fè w dis, n ap fè w dat, nou te gen dwa di n ap rache w mete w nan, anfen, èske w konprann? Men, nou ekri yon fason pou nou montre yo ke sa yo fè nou an pa fè nou byen, sa yo fè nou an pa fè nou byen, nou rekonèt e nou konprann ke kisa yo wè ki fè yo chwazi kite nou pou y al jwenn yon lòt moun. Antouka, nou pral tande mizik la, m p ap kite l twòp paske m gentan a depase kantite mizik, kantite minit pou m te fè a, pou m te fè a, but, piske se dyalòg li ye, m panse ke n ap konprann. Avan m lage mizik la, m ap pwofite di nou sa. Mwen gen ide avanse ansanm avèk pwogram sa ki se show sa, alò fè mizik, pale de mizik. E si yon moun ta vle, kòm si m ta di, ekri, pale ansanm avè nou, pou ban nou dè konsèy, dè avi, nou pa gen okenn pwoblèm. Sa ka rive, piske se nan TikTok la nou ye, w ap ekri nou, w ap ekri nou, e paske nou menm nou konnen TikTok mete dè mezi, kote ke ou pa ka just antre nan bwat mesaj nan ou ekri sa w vle. Si ou ekri m, si pa egzanp ou te abòne ansanm avèk m, ou ekri m, ou wè mesaj la pa livre, kisa w ap fè? W ap abòne, ou prale nan yon videyo, e w ap like videyo a, w ap kòmante videyo a, epi w ap di, mwen ekri w pou nou pale konsènan sa ke mwen menm mwen te di a, ki se pale de mizik, ou di mwens e pataje yon avi sou kèlke pwen de sa ke mwen menm te di. Lè sa a, mwen menm, n ap wè ke m ap follow back, epi m ap reponn ou, m ap di ou, ann pale zanmi. Anfèt, pou m pa di twòp bagay, ban m kite nou tande mizik sa, ban m kite nou tande mizik sa. Epòk sa a, mwen menm, nou panse, tande byen, nou panse ke nou te di de mo ki te kapab kondane nou. Wi, nou panse ke nou te di de mo ki te kapab kondane nou jodi, e nan epòk sa a. Ann tande pou n wè epòk sa a, 2016 a jodi a, de yon gwoup jèn de 2016 ki panse ke mizik sa ke yo te fè a, yo te di twòp gwo mo. Yo te di twòp gwo mo. Ann nou tande pou n wè yon bagay. Ann ale guys, m espere ke n ap enjoy ansanm avè mwen. E se konsa. YMCK nan vibe sòti only one nigga. Uh-huh. You ready? Yeah. I spit it, my nigga. Yeah. Poze lakay mwen, mwen touye ke m trèt pap tcheke m ankò. Koze batay, diskisyon, chak jou se mwen k toujou antò. Mentnan my nigga ka kraze m twa adisyon pou nou panse m ap toujou la anba chenn lan. Popping bèk la se yon klan. Mwen m pa fil, fè kousi pou mwen fè m pa pran rakousi. Pa nèg k ap bese pou pipi na. Nèg yo nève m men. Y ap toujou, toujou, toujou fè gade m nan je. Gen nèg nan street ki engra k ap mòde dwèt k ap bay manje. M chaje flow, m chaje stil mwen. Rhyme sa avèk skills men. Chache rapè ki monotòn, y ap gentan di se pa mwen. Ou ka wè beat sa hardcore, sou li m gentan fè 3 mò. One shot, one kill, 11, pap janm stop pou pa kò. Money a stop fè fli. Moun a di konsa m ap mouri dò. Dèyè m granmoun nan street, pa gen pyès moun pou m al bay rapò. YMCK, nigga, Replik 16.5. Rap everywhere, weed everywhere, working, getting out of heaven, rap swag everywhere, trap everywhere, dope everywhere, working, getting out of heaven, rap snitch everywhere. I got money everywhere, bitches everywhere, working, getting out of heaven, rap popping big everywhere, smoke everywhere, weed everywhere. While I love my bitch to speak evil everywhere. Se èg pou èg, dan pou dan. Sou yo n ap kankan an. Dan tout an pepan. Deja m pati pandan. Pou lajan m pa chanje klan. Nèg sa yo pa gen kran. Y ap vann fès yo pou lajan. Replik 7.5. Tou lè tout fè ke mal. Lirik nou street, rap nou fè street. A chak segonn ou kon sou beat. Nan rap se bandi m ye. Kot sa m pa ka di la son dandi m ye. Arèt mesye se pou siye. Rap kreyòl pwezi, nan may nou tout nou bigi. Se pa tout fake nan blòk ki pral bese pou beat n ap drop. Men nou youn pa easy, nou pa piste pou money. N ap fè rap jis nou bouke, nou pral pou fè l pa piti. Yo, m santi rap mwen fèt ogmante nivo. Nèg yo pa ban m kou pou m ekri e m p ap jete mikwo. Fò kanpe anfas mwen nigga, m pral montre sa m vo. Pa fistre lè m ap blaze ou ak flow li, jeu de mots. Yeah. Rap everywhere, weed everywhere, working, getting out of heaven, rap swag everywhere, trap everywhere, dope everywhere, working, getting out of heaven, rap snitch everywhere. I got money everywhere, bitches everywhere, working, getting out of heaven, rap popping big everywhere, smoke everywhere, weed everywhere. While I love my bitch to speak evil everywhere. Track sa son apèsi k ap met dlo si sou lestomak yo. YMCK se mak yo. Ou ban m fas, m ba w do. Se pa pil ou fas, men se bon lirik ak bon flow. Bann ti krevete. Y, M, C, K, Bell. Ebyen, mezanmi, se konsa, se konsa. Ok, e se jan m di nou an, lè ke nou fin tande mizik la, apre tout pawòl devan yo, apre tout sa ke m te di, lè sa ou menm ou gen dwa kòmante e pale, ekri nou pou di nou kisa ou panse de rale sa ke mwen menm mwen fè a. Èske sa m di a li gon pa de verite, ou di mwens èske ou pa dakò? Mwen m pa gen okenn pwoblèm. Ou gen chwa pou kòmante. Ou gen chwa pou pale, pou di mwen kisa ou panse. Ya heard! One love guys, se te Lightman ki te ansanm avè nou.